Yè pou m al gade sa mo reprime What the word rebuke means. Reprime siyifi To rebuke means kontenir. To counteract. Reprime siyifi To rebuke means mizle, mete yon mizo nan bouch li. Reprime siyifi mare l pou l pa ka fonksyone. Reprime siyifi, an dòt tèm, Letènèl di Satan, fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, fèmen, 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 fèmen djòl ou, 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 m vin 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 fèmen djòl ou. Avoka mare, li di m vin fèmen djòl ou. Ou pale twòp, m vin fèmen djòl ou. Ou kondane twòp, m vin fèmen djòl ou. Ou bay twòp pwoblèm. Que l'Éternel, que l'Éternel, ke m vin, m vin, m vin. Avoka di m vin fèmen bèk ou. Satan bay twòp pwoblèm. M vin fèmen bouch ou. Ou akize twòp. M vin fèmen l. Ke Letènèl fèmen bèk ènmi an pou ou. Ke Letènèl fèmen bouch ènmi an pou ou. Ke Letènèl.